L'apparence est souvent trompeuse. Se fason sa a m deside kòmanse videyo a jodi a. Gen anpil moun nou wè k ap mache, nou toujou di, moun sa yo san difikilte. Pou sèlman paske nou wè yo pwisan ekonomikman palan. Gen de bèl jan nou wè fanmi yo sou rezo sosyo yo. Kèk fwa nan vwayaj ansanm, ap manje ansanm, nou di fanmi sa ap byen pase. Men nou pa janm konnen ofon kisa anpil ladan yo ap fè fas. Tankou m te di, l'apparence est souvent trompeuse. Kanye West anonse sou kont Twitter li ke depi 2018 li t ap tante divòse avèk madanm ni ki se Kim Kardashian. Kanye West milyadè, Kim Kardashian milyadè, tele-reyalite, anpil lòt aktivite li fè ankò fanm dafè. Si w pa t konn Kanye West kòm sipèsta, m sèten nan jou k sot pase yo la, ou konnen l kòm youn nan moun ki prezante tèt li kòm kandida a la prezidans nan pwochèn eleksyon prezidansyèl ki gen pou pase Ozetazini Damerik. Bonjou, bonswa tout le monde e kontan de retrouve sur Media Pam TV Update. Tankou m di n pral pale de Kanye West. Kanye West se mari Kim Kardashian ki anonse sou kont Twitter li depi 2018 li t ap tante divòse avèk madanm ni. Ret la pale, nou pral detaye pou ou rezon an. E l bay. E star la menm rive yon kote li trete manman madanm ni, nou ka di bèlmè l, de diktatè, li menm konpare l avèk prezidan Kore di Nò a ki se Kim Jong Un, nou pral di w ki non li bay manman madanm ni nan videyo sa talè konsa. E si w rejwenn nou pou la premyè fwa pa bliye abòne ak chanèl la, se sèl fason ou ka toujou ret an kontak ak nou, e sèl fason ou ka toujou enfòme de sa k ap fè aktyalite nan mond lan. Ret la pa ale, n ap tounen pou vin ba w tout detay e tout sa mesye sa di e kijan l santi l e kijan madanm ni reyaji, kijan bèlmè l te reyaji fas ak sitiyasyon sa. Ret la pa ale, n ap tounen pou n vin ba w detay. So I don't want to say that in an improper way. I just haven't had the time to word it in the most elegant way possible. Kanye West took to Twitter on July 20th with several messages directed towards Kim Kardashian and Kris Jenner, and the tweets have left Kim deeply upset. We've got all the details in today's Us Daily. The Twitter spree came hours after his first presidential rally, where he revealed that he and Kim had discussed aborting their eldest daughter, North. Even if my wife were to divorce me after this speech, she brought North into the world, even when I didn't want to. Kanye has since deleted the tweets, but he did claim that Kim tried to have him hospitalized after his remarks about North. He tweeted, "Kim was trying to fly to Wyoming with a doctor to lock me up, like on the movie Get Out, because I cried about saving my daughter's life." He added, "If I get locked up like Mandela, y'all will know why." She had the pills in her hand. Do people know these pills where you take the pills? And if you take it, it's a wrap. The baby's gone. A source told us that Kim is deeply upset with Kanye for talking about their personal life and for making matters that are very personal to them and their family public. She was taken aback by his comments regarding North and is trying to process everything. Kim is usually able to help him keep his mental health in check, and Kanye speaking like this was shocking to her. Now, during his Twitter spree, Kanye twice referred to his wife of 6 years as North's mother, claiming he put his life on the line for their children, that Kim would never sell her sex tape, and he also tweeted that the Keeping Up with the Kardashians star would never photograph North doing Playboy, and that's on God. She's my joy, and she brought my new joy into the world. And there's no paparazzi, and there's no blog comment, and there's nothing that is going to take that joy from me. He also tried to use Twitter to get in touch with Kris and Kim, telling them to call him now, and wrote, "Kris, don't play with me. You and that Kanye are not allowed around my children. Y'all tried to lock me up." Now, Kanye is the nickname for Kris's boyfriend, Corey Gamble. Anything he does, and I just think this is important to say, is he always does things with really good intentions. So I'm going to let him explain himself when the time's ready, and Okay. I just keep rolling on, trying to keep up. Yeah. Now, Kanye later shared a screenshot of a text message he sent to Kris that read, "This Ye, you ready to talk now, or are you still avoiding my calls?" But I think what I really want to do is be there to help him and be the best version of himself that he can be, and he knows that we're there if he needs us. Now, shortly after he deleted much of the Twitter rant, he then proceeded to promote his forthcoming album, Donda. Following Kanye's presidential rally, a source did tell Us Weekly that the Kardashians and people close to Kanye are definitely concerned. A source added, "Kim has tried so hard to help him, but now she and her family feel as though he's really crossed a line by talking negatively about them publicly and sharing private family matters with the public. She feels helpless at this point." Mesdames et messieurs, de retour après la pause. Tankou m di, nou pral pale de Kanye West. Kanye West, star, rapè a siksè, ameriken dorijin. E si n pa t konnen l kòm rapè, mwen di n ankò, semèn ki sot pase la, n pa ka pa rekonèt li paske non l sot fè la une des journaux, paske tou senpleman, li ofri tèt li kòm kandida, li prezante tèt li kòm fiti kandida a la prezidans dèzetazini Damerik, si toutfwa sa gen pou fèt, advèsè de Joe Biden e Donald J. Donald Trump. Donk, Kanye West fè konnen jodi a, fè konnen sou kont Twitter li, depi 2018 li menm li te pran angajman pou l te divòse. Li tou senpleman paske madanm mwen te vle aplike yon lwa ki rele 51 50 sou mwen. Se yon lwa yo aplike nan eta Kalifòni. Lwa sa yo aplike l sou ou lè yo kòmanse met sante mantal ou an kesyon e lè yo sispèk ou vin danje pou anpil moun. Donk, madanm li ak konplisite 2 doktè te vle non sèlman etène Kanye West paske sante mantal li atake. Lè yo di sante mantal ou atake, se lè w ap pale ou bliye sa w di, lè w mete yon bagay yon kote ou pa konnen l. Finalman, tès fèt, yo wè Kanye West atenn de yon maladi ki rele bipolarite. Lwa 51 50 lan, lè yo aplike l sou ou, si lalwa kapab aplike, yo ka etène w nan yon sant paske tou senpleman yo di ou vin yon danje, ou vin yon menas pou tout lòt moun. Donk, Kanye West atenn de yon maladi ki rele bipolarite. Bipolarite a se twoub dimè. Ok? Kote yo kòmanse pwòch ou, zanmi w, fanmi w kòmanse met sante mantal ou an kesyon. Ebyen, depi lò, mesye sa a bay fanatik li yo gwo kè sote. Li bay pwòch li gwo kè sote. Se yon sitiyasyon ki vini tou. Nou pa ka di se bòz. Pandan atis la prezante l kòm fiti kandida a la prezidans de la plus grande nation du monde, nous parlons des États-Unis d'Amérique. Ok? M sèten e pa bòz. Chit la vini, m pa kwè e pou rale atansyon, paske Kanye West gentan popilè deja. Men l di, depi 2018, sou kont Twitter l, li te tante divòse. Madanm ni reyaji touswit. Mwen pral di w sa madanm li di. Kanye West, rapè a siksè, pibliye tweet sa, fè tweet sa avèk yon pakèt piman bouk, kote l trete manman madanm ni de diktatè. Manman madanm ni se rele Kris Jenner. Li menm li rele l Kris Jong Un. Li konpare l avèk diktatè nò koreyen an. E l menm soti pou l anpeche bèlmè a touche l de timoun yo, apwoche l de timoun li yo. Paske bèlmè a genlè twouve l kòm yon menas, e li menm tou li vin twouve bèlmè a kòm yon menas. E kòmsi se de moun youn pè lòt. Men madanm star la se Kim Kardashian, li pa pran anpil tan pou l reyaji sou rezo sosyo yo. Pou l di, Nou konnen de nati Kanye West pa gen tanperaman sa a. Se yon moun ki se yon atis, se yon atis ki pèdi manman l, k ap viv avèk presyon di fèt ke l pèdi manman l. Se yon atis tou antanke star k ap viv avèk presyon di fèt ke l se yon nwa ankò. rezon sa, m mande nou pou n fè prèv danpati anvè Kenny pou mwen. Ok. Tankou jan m te di l, anpil nan fwa nou wè moun yo ap mache, m toujou di ekonomikman moun sa pa gen ankenn difikilte, depi pwoblèm ekonomik li rezoud, pa gen ankenn lòt pwoblèm. Ebyen, Kenny West, kounye a nou pral poze m kesyon èske lefèt ke l te kòm fiti kandida a la prezidans Dèzetazini Damerik, èske paske mantalman l pa bon, m pa ka di wi, m pa ka di non, men Kenny West se youn nan atis ki pwisan, se youn nan atis tou ki mantalman ki malad. Madanm ni di, li trè difisil lè gen yon pwòch ou ki pa yon timoun piti ki atenn jan de bagay sa yo. Si l se yon timoun piti, ou te ka mennen l, men lè l pa timoun piti, li p ap pran lòd nan men ankenn moun. Sa, se nan kondisyon sa Kenny West ye. Li p ap pran lòd, Li t ap divòse tou senpleman paske yo te bezwen etènèl. Nou pa konnen èske sa ap toujou fèt, kòm li vin ankò sou tab la, nenpòt ki lè, nou ka tande moun sa yo divòse. Èske sa n ta swete? Nou pa kwè, dayè fanmi k leve pitit. Paske deja yo gen mwayen pou yo viv. Nou espere ke sa pa janm fèt. Men, tweet sa a boulvèse mond lan. Non sèlman fanatik star lan, fanatik madanm ni, fanmi madanm ni, fanmi pa atis la. Donk, medam e mesye, Kenny West, yon papa, yon rapè, yon star siksè, yon fiti kandida a la prezidans Lèzetazini Damerik. Yon moun tou ki fè fas ak de pwoblèm mantal. Donk, nou espere ke trè byento, atis la ap tounen nan nòmal li, afen ke pou l kapab afwonte Donald Trump e Joe Biden nan eleksyon prezidansyèl ki gen pou pase nan peyi Lèzetazini Damerik. Donk, se tout sa m te pot pou w nan videyo sa a, medam e mesye. Si w twouve enfòmasyon itil, yon like, yon comment, yon pataj, sa ap itil nou anpil. Babay tout moun, se te yon plezi. N ap wè ankò nan lòt videyo.